Sur le plan politique, tout moun la ap gade 7 fevriye 2021. Prezidan Jovenel Moïse nan dènyè deklarasyon l, li di klè, li p ap pèdi yon jou nan manda 5 an l lan k ap fini 7 fevriye 2022. E ke pou pandan lane 2021, il y aura des élections e s on prezidan eli a pati de ces élections la ki pral ranplase l donk o palè nasyonal. Kesyon 7 fevriye 2021 an. Ti mari p ap monte, ti mari p ap desann. Prezidan Jovenel Moïse klè sou kesyon an, ti mari p ap monte, ti mari p ap desann, nan mitan ap rete rèd. Men sa n t ap di isi a nan emisyon Maten Deba. E mwen menm m p ap ba nou manti, entèvansyon prezidan an ta dwe fwote ògèy mesye opozisyon yo. A, m pa ban nou manti, madam, mesye. Se yon pwovokasyon li ye. Èske opozisyon, jisteman, se yon pwovokasyon. Sètadi ke le prezidan Jovenel Moïse pwovoke opozisyon la. Wi. Ou ka dakò ou pa dakò, se yon pwovokasyon. Wi. Sètadi nèg yo klè sou 7 fevriye 2021, yo deja gen yon pwofil de gouvèneman. Epi li menm kòm prezidan, li di nou, mesye, pa gen bagay sa pyès. Nou pa gen fòs ase. Nou pa gen fòs ase. Nou pa gen kann sa nan bouwèt nou. Li menm li la pou 7 fevriye 2022. Il détient la force. Il détient la force. E li kwè nan sa. Li kwè ke, prezidan Jovenel Moïse kwè ke li gen tout pouvwa. Li panse ke avèk tout sa l gen kòm pouvwa, li wè l pran peyi lòk, li wè l pran 17, 17, 7, 6, 6, 7 jiyè. Li wè tout sa l wè l pran yo. Li di bon m kanpe min, nèg pa ka fè m anyen. Non, li klè. Men san teni kont, san teni kont de sa n rele momentum. Momentum nan, sa vle di ke gen de moman pou prezidan pral rive la, m p ap ba w manti, menm lanati gen dwa kont li. Ok. E lè sa a, lè sa a, si pa gen grenn nan bouda l, li p ap ka kanpe. Eben. Paske sa nèg, paske ti mari mare pou ze, e, kòman di bagay la? Zannana. Zannana. Zannana mare pou ti, kòman di bagay, kòman jan di? A di, sa prezidan met nan tèt li, li pare pou nèg yo. Ok. Nèg yo gen plan y ap monte la tou, wi, Louko Désir. Eben, se klè, men se la, wi. Se la, madam, mesye. Jovenel Moïse kòm prezidan de la République, li pwovoke nèg, mesye dam opozisyon. A wi. E l montre tout nèg ke la l p ap jwe. Pa gen jwèt la. Li la pou 7 fevriye 2022. Gen 2 bagay ke BINUH bezwen la, anfèt, lentènasyonal, ensi ke le prezidan Jovenel Moïse. Se la konstitisyon e lè eleksyon. Nèg k ap met nan, mesye dam k ap met nan tèt yo ke si ap gen yon tranzisyon, se yon tranzisyon 2 zan, retire sa nan tèt nou, tande. Ok? Retire sa nan tèt nou. Ap gen yon tranzisyon, si ap genyen, se jis pou fè eleksyon. Mentnan, li ka ale odela de 1 an, odela de 6 mwa, maksimòm 1 an. Men pa met nan tèt nou, nou pral nan fè tranzisyon pou 2 zan. E pa konsa. Dakò. Ok? Si tranzisyon ap genyen, se sèlman pou òganize lè eleksyon epi pwen bar. Epi kesyon konstitisyon. M byen kontan pandan w ap fè analiz ou an, ou repete yon gwo mo la. BINUH. Yo bezwen, gen de bagay yo bezwen la. Repete l. Jovenel, prezidan Jovenel Moïse, avèk BINUH, bezwen de bagay la. Donk, la konstitisyon, egalman, donk, lè eleksyon. Ou mete yo ansanm. Klè. Alò, m ap raple tout moun, nou te gen yon pozisyon, gen yon lèkti ke nou te fè de BINUH e prezidan Jovenel. M ap repete l paske m vle pou ke moun Maten Deba yo ka di ke yo ka repwoche nou sou sa. E sitou Louko ki te repete, antre BINUH avèk prezidan Jovenel, se BINUH ki chèf. Wi, se pwason kraze nan bouyon, men gen yon chèf. Yon chèf, se te BINUH. Enben, m ap repete jodi a, se prezidan Jovenel li ye. Non, non, epi m pral bay egzanp. Jovenel Moïse kòm prezidan vin pran le dessus sou yo. Ah, ekoute, ekoute, ekoute. Li vin pran le dessus sou yo. Nou mèt al pran dokiman BINUH an. Tout sa ki gen ladan l ke BINUH pral travay avèk gouvènman an sou echèk total kapital. Donk, prezidan Jovenel, avèk fòs li, m ap pale sa mwen menm, avèk fòs li, avèk entelijans li, li janbe tout BINUH. Li janbe l, li janbe l. Li janbe l. Li janbe l, li janbe l. Tout sa nou konnen ke entènasyonal la te ka bloke l, li pa menm kouri sou yo, li vòltije yo. Li vòltije yo, trè byen. Trè byen. Donk, fòk mwen gade jis ki kote prezidan Jovenel rive. Tout sa yo t ap fè yo, tout ki te gen pou bloke l bagay l ale. Trè byen. Li chwazi premye minis li, li fè afè l jiskaprezan. Jiskaprezan. Mentnan, men Louko di se kraze nan bouyon. Mwen m wè se prezidan Jovenel ou di kraze nan bouyon, mwen m ap gade kraze nan bouyon an. BINUH, M ap gade kraze bouyon an. Kòm prezidan se pwason kraze nan bouyon. Nan bouyon. Alò, kounye a la m kenbe sa, kraze nan bouyon an. Si yo kraze nan bouyon, m ta swete se pa se yon bouyon pwason. M pa ta swete se bouyon pwason. Paske si se bouyon pwason. Gen zo. Sa, a, ekoute. Donk gon zo k ka kwoke nan. A, ekoute. Nan gagann yonn kanmenm. Ekoute, paske, Louko, lòske w se entènasyonal, Ezayi, ou menm ki gen anpil eksperyans kòm jounalis bagay, Jozye pli jèn pase nou, ou gen de responsablite, men, se pa oral, yon dokiman. Le dokiman, se yon dokiman entènasyonal li ye. Sa vle di ke Lewop, ke sesi, sela, yo tout gen dokiman nan men yo. E yo wè w pa regle anyen. Ou pa gen okenn prezans, ou pa wè bagay sesi sela. Èske entènasyonal la, m ap pale w chèf, kiyès ki chèf madam BINUH? Kiyès ki? Madam Lalime. Madam Lalime. Èske, èske ki enstans entènasyonal? Se pa White House? Nasyonzini. Nasyonzini. Wi, men Amerikèn. Èske Nasyonzini ap aksepte pou l ap gade ke prezans madanm sa a vin pa regle anyen? Ok, Èske se yon jwèt y ap jwe pou pèmèt aske pou, alò m ap respekte mo Louko a ki di k zo kraze nan bouyon. Se pwason kraze nan bouyon. Donk si se pwason kraze nan bouyon, sa vle di gon zo, zo a ki kote l prale? Èske se nan gòj madanm Lalime oubyen nan gòj. Antouka, alò, se lekti n ap fè pou nou gade. Les actifs du BINUH, se egalman aktif prezidan Jovenel Moïse. Pasif BINUH se egalman pasif prezidan Jovenel Moïse. Aktif prezidan Jovenel Moïse se aktif anfèt BINUH, se yonn pou lòt. Non, men se klè. Pasif BINUH regle afè prezidan Jovenel. A non, atansyon. Pasif BINUH regle afè. Paske fòk n aksepte jiskaprezan prezidan Jovenel konfòtab. Li konfòtab, wi. E, kèlkeswa, sa pa enterese m de ki pwoblèm moun gen avè l. Mwen, m ap gade entelijans li, kòman l ap mache sou, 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 sou. Non, li klè. Ekoute. Si l ka la jiskaprezan, se ke li konfòtab. Ekoute. Fòk BINUH ta aksepte klèman sa prezidan ap jwe. Se pa yo ki ekri nan dokiman an. Se pa yo ki ekri nan dokiman an, Louko. Donk sa vle di prezidan Jovenel oubyen m pa kwè Nasyonzini te ka di, non men m pa kwè yo ka di l pou yo di prezidan Jovenel menm si w wè sa ki ekri a pa okipe l. M pa kwè yo ka di sa. Mentnan, fòk mwen dakò ke li gon entelijans ke w ap twouve se yon bagay negatif pou ou, men pou li, jiskaprezan, li kenbe epi l ap mache sou moun. Alò, fò nou pa bliye tou e sòti e anbasad amerikèn, e kèk pèsonalite, men tou e depatman trezò dèzetazini pa rapò avèk les agissements du président de la République. Dènye sòti. Dènye sòti yo. Dènye sòti yo. Sa vle di ke si se dènye sòti a, kounye a la, ou pral mete prezidan an an kontravansyon oubyen anfas anbasad amerikèn. Alò, se sa m ap, alò, se sa. Dènye sòti yo. Dènye sòti yo. Èske nou p ap pran nan jwèt ankò? M pa konnen. Dènye sòti yo di klèman ke dlo a k t ap bouyi an, gon ti dlo, alò, gon ti dlo frèt ki kòmanse tonbe nan dlo an la, li p ap bouyi a menm vitès la ankò. E pa bliye, bon, blan. Li, lè l avè w, jan m te di l la, se benyen yon bò kite yon bò. Paske sa l di jodi an, e li p ap aksepte pou l ap echwe ansanm avè w. Sa a li klè. E nou wè pozisyon Lèzetazini, pozisyon e yon ansanm de pèsonalite tou, fè otorite yo isit retounen tankou timoun ki t ap tatonnen, timoun ki t ap eseye fè yon bagay ke yo pa metrize, tounen sou desizyon yo. Pa egzanp, kesyon ajans lan. Yo anonse, yo anonse ke. Non, gen nouvèl wi la. Gen enfòmasyon pou nou. Non, men yo anonse, yo anonse ke gen travay k ap pral fèt ladan l an pwofondè. Paske prezidan li menm li te di E tout desizyon l pran, li kanpe dèyè l. Li asime. Li asime l. Men, kesyon Men sa pa vle di ekri. Pa gen pòt ouvè. La prezidans ekri, ekri e pwotektè sitwayen an. Le principe de l'agence. Pa nan wòl li, pa nan wòl li. Le principe de l'agence, se pa prensip la ki ekate. Ou tou antre ladan la? Non, nou ladan, nou ladan. Le principe de l'agence li respekte. Ok? Pwoblèm nan se nan dekrè a sur certains articles. Mentnan. Non, men se li. Non, non, men do prensip ajans lan. Wi. Non, yo pa di li. Yo tou di ke yo dakò sou prensip la. Se pa paske. Yo dakò pou ke Ayiti gon ajans kòrèkteman. Gon ajans nasyonal dentelijans. Pou l enstitisyonalize. Sètadi kesyon de ransèyman, fòk li enstitisyonalize. Le prensip pa chanje. Kounye a. Mentnan se kèk atik o nivo di dekrè, selon lopinyon ki mal fòmile e ki plis konpòte donk diktatoryal. Donk tranzisyon an pral kraze l. Vwala, tranzisyon ap kraze l. Men, men. Wi, si tranzisyon ap gen. Men, alò, sa ke m ta pral di, si yo ekri, yo ekri pou mande ekspètiz, e m t ap tande minis afè etranjè a tou ki t ap pale sou dosye an. Nou dakò ke sa yo te ka fèt anvan, sa yo te dwe fèt anvan dayè. Mentnan, yo te ale two vit an bezwen anvan. Sa t ap anpeche ke yo kase, bon, m pa konnen. Non, se parèt osi lèd ke jan yo ye la a, paske sa ki ekri la yo, fò ta di, sa ki ekri la yo, e anndan sa m te wè a mwen menm, e kesyon bagay senp kontravansyon ki vin yon krim oubyen ki vin kalifye de teworis bay senp kontravansyon wi, ki pase, paske pa bliye, an tèm de senp polis, an tèm de fraksyon nou konnen genyen kontravansyon. E deli, deli epi krim. Donk, nou, nou, ti bagay, menm, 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 menm garanti w sa ki ekri la yo, menm, menm yon timoun nan premye ane de dwa pa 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 fè sa yo, sitou nan aspè sa a. M pa pral di tout dekrè a nèt, men nan aspè sa a, kote bagay jete fatra, bagay sa a. Bagay timoun. Men, men, M panse ke le fè ke le fè ke prezidan di l kanpe dèyè sa li sa ajans lan, prensip a alò ajans lan mwen menm tout moun pa gen moun ki pa ta pral dakò, tout moun pa pa gen moun ki ka ki ka opoze aske peyi Dayiti menm jan ak tout lòt peyi gon sèvis entèlijans. Men gen jan pou sa fèt. M tande prezidan ta pran egzanp an Repiblik Dominikèn gen pa l, e li pran egzanp Ozetazini men Se enstitisyon ki plase pou fè yo ki pou fè yo wi. Se pa yon prezidan non ki annik rete l pran li di bon epi m kanpe dèyè l. E non, egzanp yo trè mal pran. Non, men egzanp yo se pa prezidan repiblik la lèt de yon dekrè. Se pa yon dekrè k pou pran l. Non, ki enstitisyon ki pou te fè l? Non, men enstitisyon ki plase pou fè yo, enstitisyon jidisyè yo, e sa k ap fè l yo. Prezidan k ap fè l ansanm an konsiltasyon. Se pa yon dekrè. La décision doit être venue du président de la République. Se pa yon dekrè ke pral pran. Fò n pa melanje bagay yo, fò n pa melanje bagay yo. Li pa melanje, li pa melanje, li pa melanje. Fò n pa melanje bagay yo. Non, li pa melanje ditou. Ekoute, n ap pale, n ap pale de yon sèvis dentelijans. Nou pale de prensip lan ki dwe respekte, ke tout moun dakò avè l, dwe genyen l. Men jan l pran. Te manke konsètasyon. De fason, vwala, de fason. Pito di m manu militari. Li kòmsi. Li te manke konsète. Ok? Men, men, vwala. Men, ou pa ka kreye yon sèvis entelijans yon peyi pou prezidan pa gen, pa gen, pa gen kontwòl, pa gen men sou li. L ap genyen, men yo pa, e se pa ke moun sa yo tou, yo gen pou yo rann kont sèlman ak prezidan tou. Donk, ka gen pwoblèm avèk fòmilasyon. Non, la, la gen pwoblèm. Sa, sa, pou ki sa. Ekoute, ka gen pwoblèm avèk fòmilasyon sa. Donk, prensip la, tout moun dakò ke li nesesè, men fason de fè la, peyi a fòk li gen yon ajans nasyonal dentelijans, pwen ba. Li klè. Men tan ke nou antann nou sou atik yo, kòman pou l fèt, kòman pou l monte, e limit moun ki se ajan yo, de bagay konsa. Ok, fò nou klè sou li. Enstitisyon ki dwe fè yo, ki dwe patisipe ladan l. Alò, pou nou retounen sou kesyon politik la, madanm, mesye, se ke gen de opsyon opozisyon an genyen. Premye opsyon nou konnen deja se lari a, men lari a tou pèmèt a tout. Fò w ka voye yon siyal klè ke yo menm, antre yo, yo antann yo. Sa se premye opsyon. E opsyon sa tou fòk li mache avèk yon pwopozisyon klè. Pou laprè Jovenel. Dezyèm opsyon opozisyon genyen se, pou mwen menm, ki majè, se lentènasyonal. Paske tout peut se jouer avec l'international. Enfòmasyon! Au niveau du Core Group, sur la question d'Haïti, deba a ouvè deja. Sur la question du 7 février 2021. Deba a ouvè deja. Men gen de pou, gen de kont. Klè. Men depi w wè ke de, o nivo di Core Group, deba a ouvè, sa vle di ke li ka abouti a nenpòt ki bagay. Paske, madam, mesye, le 20 janvier, les données ne seront plus les mêmes. Donk, Ozetazini, paske ap gen yon nouvo prezidan k ap la. E la, si opozisyon an, Ou mèt bay klòch la la. E la, si opozisyon an konn sa l ap fè, se sou entènasyonal la pou l jwe. Tout peut se jouer avec l'international. Par contre, pa bliye tou, un président reste un président. Jovenel Moïse rete prezidan. Ay, ay, ay. E li gen de kòd nan men l. Li gen de zèl kat nan men l. Li gen lobbying. Menm jan ke entènasyonal la ka enterese jwe yon jwèt avèk opozisyon an, men pa bliye, jodi a premye moun ki se premye garanti l la, se moun ki gen pouvwa, paske opozisyon an poko gen pouvwa. Bay tèt ou klòch. E lòt fasèt ankò pa wè nan la, Louko, se ke politik pa fèt san lobbying. Non, ekoute. Opozisyon an kenbe kòb la nan bouda li. Sa w di m la? Oh, oh. W ap di la. Lè nèg sektè prive yo bay lajan, Wi, wi, gen ti lè yo kachte kòb la, Wi, gen ti pwoblèm, yo mal jere kòb la. Ti pwoblèm, E sa k fè w wè mobilizasyon an pa ka pran jan pou pran an, wi. A di ke, maten m t ap pale ak yon avoka. Men derate La force de frappe, la force de frappe pou opozisyon gen la. Si yo pa genyen fòs de frap pou frape Jovenel tout bon vre. Non, m di w se de opsyon. Jovenel, paske blan pap negosye. Non, monchè. Blan pa negosye konsa, konsa. A moun ki pa gen pouvwa. Ekoute, a moun ki pa gen fòs. Ay, ay, ay. Donk gen de opsyon sa la ki rete, madam, mesye. Mentnan, mesye Colbert Martin di l toutalè, gen de defi la pou BINUH e le prezidan Jovenel Moïse. E menm twa defi. De defi a, anfèt, twa defi a ki sa li se, dabò, le climat sécuritaire du pays. Klè. A premye defi a. A premye defi a. Paske kèlkeswa moun la k ap pale, k ap tande la, nan ki kondisyon pral reyalize eleksyon la jodi a la, nan bagay ensekirite sa a. Sa se premye defi a. E je me demande, e nou toujou kenbe pawòl sa a nan Maten Deba, pawòl sa a rete debou nan Maten Deba. Opsyon entèvansyon militè la, opsyon an toujou la. Li toujou sou tab la. E w pral lye sa w di a la. Ok. Ou pral lye kesyon sekirite la. Ah wi. Avèk kesyon stabilite politik la. Stabilite politik la. Paske si pa genyen. Non. Ou konprann, se klè. Ok, sa se premye defi a. Yeah. Twazyèm. E premye defi a, an nou gade pou nou wè si l pa pral mennen nou a yon entèvansyon militè. E m ap salye kolonèl Himmler Rébu, donk, sou trak sa a. Dezyèm defi a, se la konstitisyon. E twazyèm defi a, donk, se lèzeleksyon. Mentnan, la premyè etap, se letap de la konstitisyon. Ou wè, prezidan Jovenel Moïse, gen yon dokiman nan men l, sonje, ansanm dòganizasyon ki te reyini nan Karibe yo, ki pote yon dokiman avèk rekòmandasyon sou kesyon konstitisyon. Il y a le conseil consultatif ki la k ap travay. Men kounye a, ou wè ke gon sondaj ki soti de brid, epi ki di w ke 87 pousan popilasyon an favorab a une nouvelle constitution. Y ap vanse. Depi kilè sondaj brid yo te bon konsa? Sa w di la? Ankò yon fo sondaj. Depi kilè? Gade la, jan w pale la, Louko. Kò se yon fo sondaj. Depi kilè sondaj brid yo te konn bon? Brid wi. Brid fè sondaj. Bon, si yo pa t konn bon nan eleksyon, poukisa kounye a l ap bon? Al pa t bon nan eleksyon. Men yo te bay Jovenel an tèt, yo te bay Jovenel avèk Jude Célestin. Epi, epi ou gade ou wè menm bagay la. Machin nan monte. Madan Maniga, Madan Maniga, Michel Martelly. Ok, se yon sondaj, se yon kesyon de kiyès ou vle k devan, kiyès ou vle. Tande mon frè, se nèg k ap òganize eleksyon yo ki te konnen entèl ap chèf, sa p ap chèf. Lobbying, lobbying. Sa p ap chèf, yo mete an pozisyon 1, pozisyon, e pa te mete m an dènye. Dènye. Se yon nèg baze sou sondaj, non. Èske, jodi a, opinyon Èske l resevwa sondaj BRID la? Èske opinyon resevwa sondaj BRID la? Èske BRID kredib ase pou ta di ke gen 87 pousan nan popilasyon ki vle yon nouvèl konstitisyon? Èske BRID kredib ase? Antouka, BRID bride yo, papa. Kòb la fèt. Kach la fèt, zanmi m! 87 pousan ou di wi. Wi, gwo koze. Bon, te ka di 99 pou 99 pousan, chèf la. Alò, e, Men tou sa, se pou mennen a kisa? A demach la pou finalize kesyon konstitisyon. Lejitimite, wi, lejitimite. BRID la, premye bagay pou gade, se pou gade ki enterè k dèyè BRID. Ki enterè? Mentnan, answit, ki sistèm li itilize tou pou l fè l? Ki sistèm li itilize? Li gen dwa chwazi, pa egzanp, nan chak grenn vil, nan depatman, li gen dwa chwazi 200 moun. Konprann sa m ap di w la? Li gen dwa chwazi pou l entèvyouve 200 moun. Konprann? Mwen di. E fim amerikèn wi ki finanse yo. Sa m di la? Bon, mentnan, Wè, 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 wè. Ah, mesye, mesye, bon, bon, mesye, m ap tann nou. Ou mèt ale. Ah, non, m ap tann nou, m ap tann nou. Ou mèt ale. Mwen, fòk mwen vrèman tann nou. Paske wè, wè dega nèg ki, nèg isi fè nan kesyon eleksyon. Nou mele wi frè m. Si nou mele, nou mele. Ou konnen e viktim k ap pale la. Wi, nou chaje pwoblèm. Non men viktim, se viktim k ap pale la. Nou chaje pwoblèm. Mesye, mesye, ban m di yon bagay. Nan kesyon BINUH avèk gouvènman. Pandan w di viktim nan, sa m di yo la, desann atè ou wè se sa tout moun ap di. Wi, wi, se klè. Ok? Sa di desann nan mitan pèp la la. Sou kisa sa chita? Y ap di Sou kisa sa chita? Osi senp ke sa. Nèg isi fè sondaj. Men kanmenm, an matyè de, an matyè de sondaj, yo repite pou fè sondaj. Kanmenm. Wi, sa. E se yo blan konnen. E depi blan konnen w, èske w konprann? Depi ou pa menm yo, depi RNDDH, e kòman lòt la rele, FJKL sòti rapò. Menm lè se rapò si. An klè. Depi wè BRID, BRID sòti rapò sa la, gade, se fini. Se fini. Se fini. F I N I, fini. Fini. Ah, ok. Fin pale, bon. Pale, Pè Maten. Alò, mwen, m t ap di nou ke. Wi, ann ale. Mentnan, mentnan, èske sa. M ap gade analiz Louko a, m ap gade analiz Louko a sou kesyon e BINUH, jan e gade gouvèneman an. Ekoute, prezidan Jovenel se, alò nou abitye di l, m ap di l, m ap di l la maten an, se yon gayan. Wi. Non, jiska prezan. Gayan. Kòman ou pral mande yon gayan pou l chanje estrateji? Hein? E malgre sa w wè bò kote konseye yo, pa ou te wè Doré ki te pale lendi pase. Koute! Men, si w ap gade langaj Doré, ou wè prezidan ap pale, ou wè gen yon maryaj. Gon maryaj. Mentnan, si prezidan Jovenel ka toujou kenbe fòmil oubyen pwovèb ki di ou pa chanje ekip k ap genyen, ebyen, l ap genyen jiskaprezan. E pou mwen menm, grenn bagay ki nan tèt ekip la, se 1 an aprè, paske li pale de 1 an aprè a. Mentnan, ann di, ann gade sa k ap pase la pou dènye mwa sa a. E ann gade sa k kòmanse, tèt ki kòmanse sòti nou pa t wè yo t ap sòti, nou pa t wè kòman yo t ap parèt. N ap pale de legliz katolik, pa egzanp. Fò nou konnen ke legliz katolik, bon, m pa ka di yon echèk paske se pa yon responsablite ke l te pran lè diskisyon an t ap fèt lakay yo e diskisyon an ankò te bay prezidan Jovenel gany piske se li menm ki chwazi jout, se la jout sòti. Mentnan, si gon responsablite ki pran, laverite se paske blan an pa vle parèt toutouni devan tout moun pou l di yon bagay. Donk, gon ti tan toujou, gon ti tan toujou, kounye a la, legliz katolik p ap janm rete, fò nou konn sa legliz katolik lòske l pale, lòske l ap pale nan nivo sa a. Se pa yon pè, se pa yon grenn monseyè, se legliz katolik ki k ap deside pran sitiyasyon nan men l, avèk tout ekip entènasyonal la nan do l. Kòrèk. Èske w wè m ap di w la, Louko? Mentnan, mwen m panse ke se la tout moun pral fikse, zye tout moun fikse, pral fikse la. E, Louko, lòske yon kriz rive nan yon nivo parèy, enben, pa gen lòt bagay. Se sa w wè k ap fèt la k ap fèt. Se li k ap fèt.